Mezanmi, Pierre Espérance pale, m pa vle di nou sa l di, pito nou tande pou kont pa nou. Ann tande. Bon, mwen panse se lidèchip polis la avèk laprimati ki ta kapab bay enfòmasyon sou Badio paske se yo menm k ap pwoteje Badio. Wi. Sa vle di se Ariel Henry k ap pwoteje Badio. Polis, lapolis, pa lapolis, pa, pa. Reprann mwen, se lidèchip lapolis la? Wi, e se o nivo de chèn, responsab nan chèn sekirite, e nan lapolis la k ap pwoteje Badio, e avèk laprimati. Sa vle di se Léon Charles k ap pwoteje Badio avèk Ariel Henry. Badio la, e n ap raple, de tanzantan, gon ti nouvèl k ap vini, se yon preparasyon ki ap fè nan opinyon piblik la pou di w ke Badio pa vivan ankò, Badio asasinen. Non, Badio la, e li vivan, e genyen youn nan moun ki non l site anpil e nan asasina e Jovenel e Moïse, e ke lapolis jidisyè ta pral mennen yon operasyon pou al arete li nan mwa out la, nan kòmansman out. Epi, men se yon operasyon ke yo te planifye pandan nan nwit. E gen de responsab nan lapolis la ki fè dcpj al mennen operasyon an pandan lajounen, jis pou yo te gentan enfòme e moun sa ke lapolis jidisyè pral vin lakay li, pral nan espas kote li ye a. Donk, y ap fè sa fèt pandan lajounen pou yo pa pran l pandan lanwit, epi moun sa kite espas sa. Ki moun sa? E John Joel Joseph. Sa w di m la a? Wi. Oh. Alò, m di non l site. Se pa di mwen di l ke li enplike nan asasina a. Ou wè? Ok. Ke genyen de, ou site non Badio. Pa egzanp, ou gen yon sitwayen ki rele Francis Cineus. Sòti nan sa se vouli. Ou wè, se kache y ap kache. Paske se de bagay ki deja la. E se retire y ap retire de pyès a konviksyon e pou dosye a pa avanse. Se pa yon feblès piske li deja la. Pa egzanp, èske m kapab di yon moun tankou, yon moun tankou, tankou Rodolphe Jaar, ki se yon moun ki gen anpil enfòmasyon pou l bay sou krim nan. E bon, ou pa wè okenn efò ki fèt tou pou arete Rodolphe. 3 moun sa yo, Francis Cineus la, ke w pa janm tande pale de li, ki pale a Badio plis pase 290 fwa, sòti me pou rive jiyè, e Rodolphe Jean Jaar, e avèk Gilbert Dragon, moun sa yo konekte anpil. Men ou sonje nan rapò rnddh la nou te di Samy Handal, youn nan moun ke yo te jwenn, yo te jwenn youn nan moun yo lakay li, e pastè a oubyen yo rele doktè a, e sa ki nan prizon an. Sanon? E Sanon, se lakay li yo te jwenn li. Men 8 jiyè 2021, imedyatman vòl yo te reprann, se lapolis wi ki akonpaye l, ki mete l pòt pou kite peyi a. Se vre, wi. Ya. Donk. Gen koze wi nan la repiblik. Dosye a pap avanse. Men èske ou di dosye a pap avanse? Li bloke. Mwen menm, mwen jij enstriksyon an te ale la sou plas bò kay prezidan an la, al tande vwazen, eksetera. Non, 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 non. Enstriksyon an, e pa enstriksyon an non m di w ki bloke. Mwen di w ankèt sou asasina o nivo de la polis jidisyè, li bloke. Pa egzanp, ou wè nou pale de zam yo, men si w pran, lè w gade tout enfòmasyon ki soti sou krim nan, ke se ankèt oubyen rapò pasyèl lapolis jidisyè, DCPJ, oubyen ou ta ka li, si w gade rapò RNDDH la, lè w gade tou de rapò sa yo, w ap wè ke gon bagay ki manke. Kiyès ki peye pou krim nan? E nou te di genyen 2 bank nan kapital la ki konsène pa tranzaksyon sou asasina sa a, sou krim nan. Sa vle di, menm bank melanje nan bagay la tou. Anndan bank yo ki enplike, se moun ki enfliyan nan bank lan ki gen dwa, se pa bank lan li menm, ou wè. E, bon, N ap poze dcpj e nou poze dcpj kesyon ki kote yo ye avèk sa? Yo pa avanse. Alòske se la ou pwal jwenn e moun ki peye pou krim nan. Paske si ou pran yon moun tankou Dimitri Herard avèk Civil ki te Dimitri Herard ki te chèf ISGPN, Civil ki se kòdonatè sekirite palè a, e mesye sa yo tèlman antann yo, yo pa pale. Alòske yo konnen tout sa k pase nan asasina otan ke Badio. Yo pa pale nan kabinè denstriksyon oubyen devan dcpj? M sipoze ke gon garanti ke yo genyen. Sa vle di wa imajine nou, na imajine nou kòman e ankèt la la a li fon poze. Paske Ariel Henry, daprè sa nou konprann, se youn nan moun ki anpeche ankèt la avanse. Se menm nèg sa yo ki konnen kijan Jovenel mouri, Ariel Henry avèk tout direktè lapolis la, alòske nèg sa yo se yo menm ki sou pouvwa a, se yo menm k ap bloke tout bagay. La nou deja wè, si se nèg sa yo ki rete sou pouvwa a, Jovenel p ap janm jwenn jistis. Ann kontinye tande Pierre Esperance. E pa konnen si se paske gen moun ki konsène pa krim nan e ki gwo chèf toujou, wè, nan leta, e petèt yo ba yo garanti ke y ap sòti nenpòt ki lè, men yo pa pale, paske e kanmenm, men Martine Moïse te ka pale tou, paske Martine Moïse ki rantre samdi 17 jiyè 2021, aprè li te sot pran swen Ozetazini, lè li ale nan kay la jou dimanch 18 jiyè 2021, lè sa a te gen komisè gouvènman ki te la a, ki pa la kounye a, ki avèk li, avèk tou minis jistis ki te la a, Rockfeller Vincent. E li mande Rockfeller Vincent, kilè w ap arete Badio? E minis la te reponn li, e nou t al lakay Badio, nou pa jwenn li. Alòske, jou asasina a, imedyatman aprè yo fin asasinen Jovenel, tousuit aprè, Badio vini avèk yon pikòp e te gen lòt moun ki te nan yon bis ki kagoule e yo Badio vini a pikòp la, li ranmase zam polisye ki te la a. Alò, pou mwen menm, yo remèt yo zam nan piske pa t gen rezistans. Epi, aprè sa, Badio rantre anndan kay la, anndan kay Jovenel la. E lè Badio rantre a, Martine Moïse te nan kay la toujou. Li potko sòti. Li potko, alò, lè m di potko sòti, li potko al pran swen lopital. Yo potko mennen l al lopital. Badio ranmase kòb avèk dokiman. Epi, aprè sa, li ale. lòt moun yo te pran. E se pa di mwen di Martine te wè Badio ap pran dokiman, ap pran lajan, ap pran lajan non. Men e Badio e pa egzanp youn nan moun ki te ap swiv tout sa k ap pase nan kay la e avan asasina a, se yon polisye e moun sa a te an kontak avèk Dragon e Badio. E lè Badio vin nan kay la pandan Martine Moïse te la, Badio t ap kominike avèk lòt moun deyò. E m pa kapab di Badio te konnen lafanmi Moïse trè byen, men youn konn lòt. Youn konn lòt. E Martine konnen Badio antre nan kay la. Ou wè? Bon, e li pa di sa piblikman, men avèk minis jistis la li te mande kilè y ap arete Badio. E pou ankèt sa a ta kapab avanse, fòk gen de moun. Sa vle di, Martine se yon temwen kle nan bagay Jovenel sa a, nan lanmò Jovenel sa a. Sa vle di, si yo kenbe Martine, Martine gen anpil bagay li ka di. E nou rete kwè ke Martine gen anpil pawòl pou l di. E fòk Martine pale. Fòk Martine pale paske fòk ankèt la avanse. Bon, nou poko konnen kijan Jovenel pral jwenn jistis, men fòk li jwenn jistis. Paske fòk yo rive sou otè entèlektyèl krim nan. Li pa ka chèf ankò nan leta. Ban mwen egzanp. E moun yo? Wi, ki pa ta dwe chèf nan leta pou ankèt la avanse. Si m site non gen moun y ap touye. E pa mwen menm non y ap touye. E pa mwen ki fè non y ap touye. Gen de non m pa ka site. M pa kapab. Ou wè? Paske pa bliye ke se yon prezidan ke yo touye. E FBI te la, li ramase anpil enfòmasyon ki trè sansib. E li pataje anpil ladan avèk Guy Dedwa. E Guy Dedwa, Guy Dedwa se jij la oubyen Tabar? Non, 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 pa jij la. Li pataje l avèk Guy Dedwa o nivo Taba. Sètadi anbasad la, lè m di Taba, se anbasad amerikèn m ap di. E wi, wi, e li pataje l tou avèk otorite. E donk, e yo pataje l avèk otorite pou yo pa pataje. Alò, se youn nan pwoblèm nan wi ki genyen an, se ou konnen gon yon pwovèb ayisyen ki di ke ou pa ka mete chat ap veye mantèg, ou wè. E sa vin fè ke bon, sa vin fè ke genyen de bagay k ap kouvri, ou wè, gon kote yo pa vle avanse. Kite m mande w yon kesyon espesifik avan nou abòde de lòt ti pwen epi refèmen entèvyou a. Ansyen premye minis, padon, aktyèl premye minis lan, Henry, Doktè Henry, li reponn kesyon CNN sou relasyon l avèk Badio, sou kontak telefonik yo. Li di ke li pa sonje ke te gen apèl. Pou Ariel Henry di l pa sonje si l te gen apèl avèk Badio. Wè nèg yo ap pase moun nan betiz. That means for me it wasn't, it was not an important call if I don't remember. I have no interest in being associated with these people and I have never been and I will not. Sa vle di ke li pa enpòtan pou mwen si m pa sonje. E m pa gen okenn enterè pou yo asosye m avèk moun sa yo, e sa pa t janm enterè. E l di fòk gen jistis pou prezidan Moïse. Ou gen yon kòmantè sou kòmantè premye minis la, mesye Simon? Wi, m gen yon kòmantè. Avan, bon, premyèman, si se konseye yo konseye Ariel Henry pou l di sa, yo konseye l trè, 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 trè mal. Men vrèman trè mal. Avan dcpj, lapolis jidisyè remèt komisè gouvènman an rapò a, Ariel Henry, nan yon entèvyou ke l te genyen avèk yon radyo nan kapital la, yo poze l kesyon èske li konnen Badio. Li di wi, li konnen Badio, li konn pale avèk Badio, e ke anpil moun konnen Badio. E moun sa l konnen an, Badio sa l konnen an, pa kapab gen tout mwayen sa yo pou l mennen tout operasyon sa a. Se sa l te di nan radyo a. E lè sa a, e non premye minis la potko site kòm moun ki te kominike avèk Badio. Mezanmi nan yon lòt videyo map fè nou fin tande Pierre Esperance kap pale de Badio avèk Ariel Henry. Mezanmi bagay yo anpil nan la repiblik. Ariel Henry sa li gen dosye poul pale. Ebyen ann kite sa la pou yon lòt videyo ok. A la pwochèn.